Lòt mesaj enpòtan, se sa ki nan mayo sa, ke n te di pou 10 janvye an, jounen entènasyonal de dwa moun nan, nou te di, nou se moun, fòk dwa nou respekte. Abelson Gwo Nèg. Donk se mesaj sa m te voye, epi nan do an m te mansyone, yon jou l ap jou, P4. M panse ka gen kesyon sou definisyon P4 la, m te bay anpil moun li. Hey! Ou abòne avèk chanèl Wousi Ayiti a deja? Ebyen banm di w, si w poko fè sa, ou pèdi anpil e wap kontinye pèdi toujou. Pa bliye, depi kounya la fè sa, abòne avèk chanèl Wisly Haiti an, se jis lè yon mizik, yon bon enfòmasyon ap tonbe pou w kapab jwenn li pou se pa moun kap voye l ba ou. Chak fwa map repete yon sèl bagay, yon sèl bagay, men w pa janm tande. Pou n gen yon bon im, se nou k pou sipòte atis nou yo, aktè nou yo, jèn talan nou yo, se nou k pou sipòte yo. Se nou menm ki pou tande mizik yo, gade videyo yo, sipòte yo. An reyalite, nou tout konnen ke Albèson Gwo Nèg se te youn nan moun ke yo te akize an 2020 pou afè Fantom 509 ki t ap destabilize peyi Dayiti, ki arive jwenn liberasyon l aprè 1 an 18 jou nan prizon an. E daprè anpil pawòl ke Albèson Gwo Nèg deklare nan yon konferans li t ap bay, se akize yo te akize l. Men, daprè deklarasyon Albèson Gwo Nèg, ou kapab wè si sa l di yo se verite, nou pa gen peyi, nou pa gen yon pakèt bagay nan peyi nou, e kòm mwen gentan sètifye ke nou pa genyen l vre, m ap envite w al tande deklarasyon Albèson Gwo Nèg, aprè ou menm w a poze tèt ou kesyon, èske se defann l ap defann tèt li oubyen èske se yon fason l ap fè pou pèp la konprann li yon lòt fason? Sa mwen plis remake epi ki plis frape m nan zafè sa l ap pale yo, se paske l di lòt semèn nan y ap gen pou yo wè l nan lari. E sou tit ke l di li pral pran lari an, mwen garanti w, si tit sa l di an se li menm li pral fè vre, se sa l pral defann, mwen dakò avè l 100 pou 100, men senpman m ta swete pou pa gen vyolans. Paske, wi nou se yon pèp, yon pèp ki pòv, yon pèp nwa ke yo imilye, men nou gen dwa pou n viv tankou moun. E pou n viv tankou moun, fò l kòmanse nan mitan nou menm. Mèsi, mwen asèpte ou pran tan w pou tande deklarasyon Albèson Gwo Nèg, aprè pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a pou chanèl la kapab grandi e n ap grandi fanmi Wisly Haiti a ansanm pou jwenn tout enfòmasyon, tout done ke w ap bezwen. Mèsi, pran tan w, pran san w al koute deklarasyon Albèson Gwo Nèg. Mèsi dèske w abòne epi pataje videyo a. Avèk yon sitasyon e yon mesaj ke m te lanse nan Jounen Entènasyonal Dwa Moun nan. Sitasyon an di, Les problèmes d'une famille concernent toutes les autres familles. Les problèmes d'une famille concernent toutes les autres familles. Mesaj lan, lòt mesaj enpòtan, se sa ki nan mayo sa, ke n te di pou 10 janvye an, Jounen Entènasyonal de Dwa Moun nan, nou te di, nou se moun, fòk dwa nou respekte. Abelson Gwo Nèg. Donk se mesaj sa m te voye, epi nan do an m te mansyone, yon jou l ap jou, P4. M panse ka gen kesyon sou definisyon P4 la, m te bay anpil moun li. Pou m kòmanse, m ap remèsye Bondye nan syèl lan. Premye remèsiman m alege Bondye, Èt siprèm nan. E m prale l selon fwa kretyèn mwen tou, pou m di mèsi ak Ginen yo. Rien n'existe sans son contraire. Si gen Bondye, gen Ginen. Remèsiman m ap kontinye pou m di mèsi a fanmi mwen. Apre fanmi mwen, m ap di mèsi a moun Kafoufèy. Apre moun Kafoufèy, nou wè m poko rive nan avoka, m ap di mèsi a medya yo. M poko rive nan avoka. Kounye a m pral antre nan avoka. Bondye, Ginen, fanmi m, moun Kafoufèy, medya yo. Remèsiman espesyal ak tout avoka. Mèt Anel Remy, infatigable Mèt Anel Remy. Mèt Caleb Jean Baptiste. Mèt André Michel. Mèt Anel Remy, Advocatus. Mèt Caleb Jean Baptiste, gwoup avoka angaje. Epi Mèt André Michel pou sipò l sou 4 jou te rive lakay mwen. Remèsiman ap kontinye vè tout militan politik san distenksyon. Men si m gon grenn militan politik m chwazi nonmen non l, fon pase sou kote a si l la kanmenm m ta renmen l fon parèt, Labonte. Swit Labonte ap voye remèsiman sa pou mwen. Li son ikon kòm nan militan politik, Labonte fon parèt nan do m nan pran nou avèk sa. Labonte, Charles Labonte, yon remèsiman espesyal a Charles Labonte ki nan do m nan, militan politik sa. E remèsiman m bay Labonte an, li pou tout militan politik, Chandmas, Kafou Rezistans, tout mesye ki sou gwoup sosyo yo, ki sou gwoup WhatsApp yo, remèsiman pou nou tout. M ap kontinye toujou pou m remèsye moun sou rezo sosyo, moun Facebook yo. M asiste, m wè moun ki pa konnen m, k ap di de bagay mal de mwen. E m wè moun ki pa konnen m tou, k ap reponn yo. M gen 4 moun m te deside fò m toujou salye yo sou rezo sosyo paske mwen menm pandan m anndan, m wè moun sa yo kòman y ap pran defans mwen jou mwen yo jwenn. Nou gon premye ki se Nerline Valcourt. Madanm sa a enfatigab. Yo di vye bagay pou mwen. Nou gen Ansy Poulard. Nou gen Georges Mathurin. Nou gen Theriel Thelus. Li sou, l ap bay, l ap fè djòb li kòm jounalis. Li nan rezo, l ap pran defans. John Colin Morvan, m rive sou li. M asiste nan mwad septanm lè m te resi gen telefòn Android. Anndan m ap vin sou istwa sa yo wi. M al tonbe sou yon mesaj John Colin Morvan lage lè yo fèk arete m nan. Dlo koule nan zye m e m remèsye John Colin Morvan. Azariel, Radyo Intrépide. Pou medya entè Ayiti yo, nou mèt kwè m, m pa vle jalouzi si m ap di tèl medya pou tèl. Men nou tout nou konsyan, gen 4 medya Ayiti espesyalman. Nou tout enpòtan. Men m gen rezon m pou m di 4 medya sa yo selon konsta m. Mwen gen Radyo Mega, Romanes Samedi, ki gen jouman ki pran pou mwen. Mwen gen Zenith FM avèk Lunie Joseph, pou sa m konn moun sa yo pran tout staff yo. Mwen gen Caraïbes FM avèk Jean Monard. Tout lòt yo ladann wi. Men m konnen m ap voye mesaj dirèk Lovensky, m ap voye mesaj bay Jean Monard pou frape pou mwen. Kiskeya avèk Liliane Marvel, Vision 2000, tout lòt radyo yo. M p ap sonje non tout. E nou menm ki la, salitasyon dirèk, mèsi mwen pou nou tout. Menm lè m pa di stasyon sa tankou m gen Kanal 11, m asiste l, mwen wè l, RSF, Islande, m konnen l k ap batay depi nan batay SPNH 17 la ki toujou avè m. M remèsye nou tout. San medya yo, jodi a m pa t ap deyò. E gwo bout tonton gason sa ki agoch mwen an, li gon bagay li te di m lè l vin wè m nan yon semèn, avan yon semèn anndan prizon an. M te gentan gon avoka yo te pwopoze m, epi li di m non, li menm se li menm k ap avoka m. Li di m fè l konfyans. Misye di avèk Bondye, w ap deyò. Se pa sèlman konfyans m fè Anèl la ki pral di m ap deyò. Men m gen yon grenn bagay ki te fè m konnen m pa ka ret nan prizon. Gwo nèg Abelson, pandan 12 an l nan pnh la, poko fè moun abi yon fwa nan vi l. Gwo nèg Abelson, poko janm patisipe nan kesyon ransone moun, poko janm komèt yon ak kèlkonk pou lajistis ta dèyè l. Tout sa yo fè m pran yon prizon, jan m te di l yè bò lakay la pou konstitisyon m, pou drapo m. Paske batay m te foure kò m ladann nan, se te konstitisyon ki ban m dwa nan atik 35 pwen 3, m p ap janm bliye l, ki te di nou gen dwa gen sendika anndan lapolis la. SPNH 17, se pa filyè yo ki jwenn Mèt Anèl Remy. Yon remèsiman espesyal ak staf SPNH 17 la, yo batay. Synapoha, remèsiman avè yo tou. Tout polisye yo, sa ki te aksepte bwave danje nan mach, ki te kamoufle, ki pa t vle parèt tout kò yo, m konprann bagay la. Yo pè. Men m gon grenn bagay m di, m souvan di sou rezo, se moun k ap batay ki fè listwa. M vin chanje l pandan m anndan prizon an, mwen di se moun k ap batay ak dignite, ak konviksyon ki fè listwa. Poukisa? Si polisye yo konnen Gwo Nèg Abelson, nèg ki travay avè m, yo konnen m dwat pandan tout tan m nan lapolis. M pa t janm, m poko janm yon fwa sanksyon nan lapolis. M al enstriksyon jeneral, ti chèn ki adwat mwen, an 2013, m te kouri dèyè l a yon baton, li t al pote plent pou mwen. Lè m rive, m monte sou moun yo. M di se chè m ye, l siyen, li rele Maris Gwo Nèg. M di pou sa nou fè m sot jis Nòdès vin la? M di pwochèn fwa n rele m la, n ap voye kòb machin. Se te ti chèn ki t al pote plent, m te kouri dèyè l a yon baton. Ebyen, m al enstriksyon jeneral, se nan pandan batay sendikal la. M pa janm yon fwa nan vi m. Pa gen yon moun tout kote m pase 16 transfè ki ka di Gwo Nèg Abelson fè m yon bagay. Ebyen m konprann arestasyon an. Men Daniel Remy m pale avè l, li wè l. E m ba l konfyans mwen tou. M etidye syans jiridik. Depi 2015, yon nèg ki konsakre tan l ap monte machin, monte desann Gonayiv pou m fè etid mwen pandan m nan lapolis. Pou jodi an la m konn dwa m pou m ta fè moun enjistis kraze vit machin boule machin. Gwo Nèg Abelson de prè ou de lwen. Poko yon fwa nan vi l met pye l atè nan Fantom 509 jan ou te di l la. Men, Leta ayisyen, yo koupab. Si yo te reponn sendika, pa t ap gon kreyasyon Fantom 509 jan ke ou te di l la. Men yo lage yon chaj Fantom 509 sou do m. Mèsi. Men m konnen gon Bondye nan syèl la. M te gon avoka serye. M te gon gwoup avoka serye. M te gen jounalis yo la ki te konnen m depi nan batay sendika. Ki pa ka di yon fwa yo konn wè gwo nèg. Poukisa nan tout mouvman, depi le 27 oktòb, mwen nan mach yo, vizaj mwen m pa t bouche l. 27 oktòb. M se premye polisye ki te devan Kafou Rezistans le 27 oktòb pou nesans sendika. Paske m konnen m gon konstitisyon m al lekòl, konstitisyon an ban m dwa pou m gen sendika. E m te di wi, m ka pèdi djòb mwen, m ap pèdi l latèt wot. Wi m pèdi djòb mwen. E m fyè. M pèdi djòb mwen pou polisye. M pèdi djòb mwen pou katye defavorize yo. M pèdi djòb mwen pou ou menm jounalis, pou dwa w respekte tou. M pèdi djòb mwen pou pèp ayisyen. Ebyen jodi an batay la ap kontinye. M sot viv anviwon, ann di 8 mwa, jodi an fè 18 jou. Ann di anviwon 9 mwa. 8 mwa, 18 jou m pase nan penitansye. Istwa anpil. Men mesaj m ap adrese a minis jistis lan, gouvèneman Ariel la. Gon gwo tonton gason avan mesaj sa a fò m remèsye yo, ki se Anel Belizaire, ke m fè, m fè, ki se frè prizon m, frè selil mwen. Brandt, Clifford Brandt, yon konseye enkontestab pou jan misye ap remonte moral mwen. N ap wè pa t gwo nèg sa k te la. Men mesye sa yo ede m. E ansyen depite Dumont, lè la a, nan mitan 3 nèg sa yo k ap kenbe m, pa saj, pa kriye, kenbe la, w ap jwenn fanmi w. Avoka w ap frape, yo kwè nan Anel Belize, nan Anel Remy. Yo di w gon bon avoka l ap frape pou ou, pran kouraj. Depite, ansyen depite Dumont, Clifford Brandt, depite Anel Belize lè l vini. Mwen gen direktè prizon penitansye a, salitasyon sa pou li e pou tout polisye yo. Lè m fèk vini, se vre m te jwenn yon akèy chalere bò kot polisye yo. Men lè m vin ap gade fonksyònman prizon an, se pa achte m ap mande polisye achte m, men m se moun. Lè m ap gade kòman tretman polisye yo anndan, m vin bliye si m se polisye. Se vre direktè prizon te gon bagay li di m, di mèsi Bondye se nan prizon w ye. W ap libere. Mèsi direktè Julien. Men pi devan nèg yo pral nan kont avè m. Lè m ap gade tretman prizonye yo, kalite manje prizonye yo ap manje, jan y ap jere prizonye yo, m kanpe yon lè nan biwo, dlo ap koule nan zye m. Feblès mwen se sa, paske m renmen moun. M pran prizon paske m renmen moun. Mesaj m ap lanse va vè minis jistis lan, gouvèneman an, sa Ariel lan. N ap wè m nan lari a. N ap wè m nan batay. M malad. M pa al lopital anndan penitansye, yon semèn aprè arestasyon m, m jwenn enfòmasyon ke y ap ban m PQ. M rele mèt Anèl Remy, m di l sa. M rele moun di sa. M di Brandt, si m tonbe anndan selil lan, pa kite al nan dispansè avè m. M di Brandt sa, lè m jwenn enfòmasyon, y ap ban m PQ. Poukisa y ap ban m PQ? Gwo Nèg Abelson jwenn plizyè moun ki ofri l gwo lajan nan batay sendika. Mwen di non, se pa tèt mwen batay la, se pou polisye yo, se pou peyi an. Lè polisye yo ap byen trete, byen ekipe, se ou menm jounalis k ap jwenn sekirite, se ti machann yo k ap jwenn sekirite. Se pa tèt mwen, se pa fanmi m. M jwenn moun ki ofri m gwo kòb, ki ofri m pou m al viv Kanada. M ap repete lajan an wi. 100 000 dola ameriken pou batay sendika sa pou m chanje l. Gwo Nèg Abelson ki pèdi djòb li, li jwenn yon kòb pou sa. Mwen di non. M di m ap batay, m ap batay pou peyi m. Lè m pran lajan sa m al viv lòt kote, e moun m ap kite dèyè yo, e polisye yo, e fanmi m, zanmi m, m rejte l. Lendi, yon moun sot nan Palè Nasyonal vin pale avè m. Kote y ap ofri m de bagay. Mwen di non.